Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou. M ap swete nou pou nou pase yon bon moman avèk chanèl nou renmen anpil lan. Ale se pati pou sèt emisyon. Nou konnen aktyalite a li domine pa operasyon lapolis mennen jisteman pou kapab demantle les gangs de 400 mawozo du kote de la Croix des Bouquets. Ebyen operasyon ki fèt nan dat 27 desanm 2020. Operasyon sa a nou wè lapolis mete dife nan peristil lanmò 100 jou, yo jwenn sèkèy, yo jwenn machin nèg sa yo te vòlè. Ben ekoute, kèlke zè aprè, Lanmò 100 jou a pran lapawòl. Nan yon premye entèvyou li reyalize ak youn nan konfrè nou yo, Lanmò 100 jou fè kwè sa nèg yo fè la a, sa pa fè l pè. Donk, li menm, li pral pase alaksyon. Men ekoute, n ap mande tout moun ki nan zòn Lanmò 100 jou ye a, moun ki konn ap frekante zòn sa a, e moun ki ap pran machin nan zòn Kwadèboukè pou ale Malpas, moun ki ap sòti Malpas pou antre Kwadèboukè, fòk nou pran anpil prekosyon. Paske gon grenn bagay Lanmò 100 jou di ki atire atansyon chak grenn moun. Li di ke li menm li pral pase a laksyon e li pral mennen yon atak kont lapolis. Donk fòk polisye ki kantone nan zòn ki pi pre yo, fòk yo veye kò yo tou. E li di ke l ap fè Leta pèdi anpil sitwayen. Sa ta vle di ke misye gen entansyon pou ta pran lari a la a fè yon fiziyad. Donk fòk lapolis trè veyativ nan sans sa a. Lanmò 100 jou di sa k pral pase a la a se tèt chaje. Kanta arestasyon 15 nan nèg 400 mawozo yo, Lanmò 100 jou fè kwè pa gen bagay konsa menm e li fè konnen li te kanpe ap tire avèk mesye yo. Pa gen yon grenn sòlda ki mouri. Donk si gen arestasyon, gen lè se kèk kabrit nèg yo te jwenn nan zòn nan, nèg yo te vòlè. Bon, antouka, an matyè de batay, moun ki pèdi a pa toujou aksepte ke l pèdi. Men, sa ki lesansyèl pou nou konnen, se ke nèg yo antre nan fyèf lanmò 100 jou. E nan videyo n t ap gade an, sa ta vle di ke nèg lanmò 100 jou yo, nèg yo te repliye, oubyen yo kouri. Men, lanmò 100 jou fè sa n ta kapab rele yon parad, e pou fè kwà kilè ankò pwisan, kilè la, qu'il peut passer à l'action. Wi, li kapab pase a laksyon, se sa k fè nou mande chak grenn moun ki nan zòn nan, veye kò yo. Moun k ap frekante zòn nan, fèt atansyon. Lapolis ki kantone nan zòn nan tou, fòk yo fèt atansyon. Ebyen, ann tande Lanmò 100 jou li menm k ap pale nan mikwo konfrè nou yo. Abitrè yo fè kloti m lè yo vin lage atè a yo demantle a, al fè yo pa di bon kout bal cho m lage nan mouda machin yo a m kraze a. Bon, aprè nèg sa yo ateri sou nou a nenpòt 7 cha blende avèk plizyè bakòp. Lè nou ouvè kout bal avè yo, nèg sa yo al nan kloti m lan, nèg yo lage yon bò nan kloti m lan atè granmoun. Aprè nèg sa yo, aprè nèg sa yo sa ap mache fè granmoun, m pral mache tiye yo semèn nan. Bon m di w, nèg yo di yo retire anpil sèkèy avèk moun ladan yo lanmò. Anpil sèkèy, oh, sa w ap fè la granmoun, e pa dyab m ap sèvi? Nèg yo retire anpil sèkèy. Nèg yo boule sèkèy, yo retire sèkèy. Y a la sèkèy? Nèg yo voye gaz, yo boule sèkèy. Ah, granmoun nèg sa yo pou mwen e ti kaka yo ye. Kòm m tande chèf lapolis la di konsa baz 400 mawozo a vilaj pou li gen pou l kanpe danse septantriyonal li la. N ap tann ni granmoun. Ou wè kounya la m koupe tout, tout e abri m pral fè la pou m pèse bal nan mouda nèg sa yo a bon kout poud. Demanti nèg sa yo kouwè chen ok non vin tout bakòp sa. Mwen m gen brenn, m gen brenn a 400 mawozo m fout lage vit machin nan atè. Nèg yo vini yo kraze kloti a anvan 15 jou fò m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m fizye pou m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini yo kraze l ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. An fè la. Tankou lè, m pral di w. Lè yo vini yo kraze kloti a. E chimè yo ki fè m chimè granmoun. De je yo fi de je. Sa yo fè la. Sa yo fè la. Se te koute w ap tande. M konnen nèg ki chèf lapolis la, m konnen Jovenel pa janm nan krèk a moun. M konnen manda yo pre bout. Manda yo pre bout, kite yo. Peyi a e pou yo l ye, kite yo fè sa yo vle. Men èske gen sòlda, èske gen sòlda k tonbe vre Lanmò 100 jou? Sòlda tonbe, ki bò? Non gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi a bè a pat tomat. Pa kwè m, konbyen fwa m di w sòlda men mwen t ba yo zam. Sa w di konsa bay sòlda tonbe. Se bay sòlda tonbe sa. Yo granmoun, ou wè pou mwen menm? Mwen tande nèg yo ap pale kaka pou mwen, nèg yo mèt ban m tout inite lapolis la. E pou mwen si m ap deplase pral nan yon lòt zòn. Bon mwen menm lakay mwen pou mwen gen kote lakay mwen tonnè boule m depi m piti m poko janm konnen non. Nèg yo konnen m byen plase, pa okipe yo, kaka k ap fèt. Granmoun ou konnen e konsa yo ye, m pral di w. Ou wè? Bon si w gon radyo an dirèk pita, rele m sou telefòn sa. Bon nèg yo konnen e mwen t vanyan gason an, m gen boul grenn nan mounda m granmoun. Genlè nèg yo boule tout kay la nèt. Granmoun nèg yo pa boule tout, nèg yo met dife ou konprann. Son bagay y ap fè a kè sote. Son bagay y ap fè a kè sote. Nèg yo met dife. Ou wè sa m di w la, nèg yo met dife apre sa nou te ale, nou t al voye dlo. Ou konprann? Men si nou vini, nou pa jwenn yon bagay okontrè nan yon kay, pa gen rezon pou sa. Se dè bandi nou vini, bandi ap batay avè nou. Met pye nou atè, batay a bandi. On batay a nèg yo tèt pou tèt. Granmoun anpil batay menm. Anpil batay. M pap kache w, anpil batay. Ki fè m batay a nèg yo? Ki fè m batay a nèg yo? Paske nèg yo pa fin pa vin sou sistèm lapolis. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w. Ok, m pral di w. Kankou chèf lapolis la li menm, chèf lapolis la gen bèl kay li pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vyen k ap vin fè sa yo menm, pa menm, pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm, si yo pa gen tan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo kòb pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. E kòman sa ye? Ou pa gen sòlda ki mouri? Monchè, pa gen sa lakay nou. Nou pa gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi. Nan wè tout sòlda nou granmoun jouskobou. E si yo pa nan ti sousou, si yo pa nan ti sousou, mande yo sa yo jwenn. Bon, m pa konn si yo blese, m pa konn si yo pa blese. Sèlman, pase yo konnen yo jwenn bagay, m konnen yo m ba yo bagay. Mande yo sa yo jwenn. Men, gen tèks k ap sikile ta fè konnen ke arete 15 sòlda pou ou. 15 sòlda, men si yo arete 15 sòlda, konnen e 15 kabrit nan zòn nan yo vòlò. Sa vle di, ou pa gen viktim, ou pa genyen sòlda ki blese, ou pa gen sòlda yo arete. Menm pou blag. Bon, yo pa arete inosan, m pa ta benyen do pou koupab. Yo pa arete moun menm? Ah, mwen menm yo pa arete inosan, m pa ta benyen do pou koupab. Alò m te gentan fè tout moun zòn nan konnen batay li ye, tout moun lage pye yo. Oh, sa w vle di pa la, sa vle di ou te konnen, ou te konnen e moun yo ap vini? Kijan fè pou m pa konnen? Lè m gen 25 goud nan pòch mwen, a madanm mwen a pitit mwen m manje l sèlman? Lè yo parèt, kòman nou resevwa yo? Si lapolis son fòs legal, lapolis vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Pase m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon l. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, e afè pa yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan. Li pa fè m plezi mèt la. Pase lè malere a grangou e mwen menm ki pou ba l 25 goud pou l manje. Lè l dòmi sou fal li, se lamò pou l di jodi a timoun yo fè 3 jou yo pa manje. Li pa pral di lapolis la l, men lè lapolis la vin nan zòn pa m nan l gon jan l dwe aranje l. Pandan se tan m di w sa, se pa kòlèt mwen m ap moute sou lapolis non. M konnen lapolis la se yon fòs legal. Men lapolis la, fò lapolis la fè bagay pa l la a ki le dwa. Tankou nèg yo, nèg yo antre a cha blende yo, yo kraze lakou Manplat. Se mouvman lapolis li ye granmoun. Non, men premye minis lan te voye mesaj la ba ou wi, li te di konsa ke manyen youn, manyen tout, e lè l fin manyen Vilaj de Dye, l ap manyen Babekyou, li pral vin manyen w. Mwen menm ka di premye minis la se lach toujou. Konn sak fè m di l se lach? Paske nèg yo wè m ap vomi kout bal avè yo, nèg yo pa sou lakwa pou y al geri bosko yo. Paske gen anpil chèf k al geri. konbat e nèg sa yo e nan fèm yo ye. Èske w kanpe batay ansanm avèk polis yo tèt pou tèt epi ou di konsa pa gen viktim pa bò kote w? Tande, m pral di w grenn bagay. Aye m met la non sanjwa, brakiyèt pa konn bay vapè a, grenn nan bouda. Lakay pa m yo mèt te pou m tout inite t rejiste nèt, tout inite pnh la yo mèt te pou mwen. E m pa t wè si m deplase al yon lòt zòn pou mèt di m lach. M wè m wè yon yon malèt lajan ap sikile sou rezo yo, yo yo ta fè konnen ke se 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 malèt lajan yo jwenn lakay ou. Si m ta gen malèt lajan, si m ta gen malèt lajan, m ta kite malèt lajan pou twouve sa yo jwenn? Malèt lajan granmoun. Valè ti pòv malere m gen nan zòn mwen ki pa ka manje, ki pa ka, ki pa menm gon sandal pou met nan pye yo. M ta gon malèt lajan e sosyal m ap fè, m ta separe yon monnen ba yo. Valè timoun ki pa ka al lekòl. Bon nèg sa yo antre lakay mwen yap wè m achte 3 yap wè m achte 3 katon valiz pou m ba timoun yo pran tout. Pa ka al nan ki pa ka al lekòl nan zòn nan yap antre anndan lakay lwa m la wè m gen 3 katon valiz m ta achte pou m te separe ba timoun zòn nan ki pa ka al lekòl. Ya wè m pa menm avè yo. Tande m te kontan malèt lajan m ta gen malèt ou pa tande sa m di w valè timoun ki pa ka al lekòl nan zòn mwen. Valè valè moun ki mal ki grangou grangou ap touye yo chak jou mwen kap ba yo 50 dola 100 dola m ta gen malèt lajan m timoun sa yo m ta voye lekòl moun ki paka manje yo m ta ede yo anben e pa sa m te koumanse fè a 3 3 3 brat valiz la yo pran sa nèg yo fè granmoun e bouda cha nèg yo kraze kloti a bouda cha. Yo kraze perisil la a bouda cha a, ou konprann? Yo lage yo atè. Ou konnen egri a menm lè w mande egri a kòman sa ye, li pa janm di w sa bon non, li di w sa pa mal. Egri yo ye granmoun. Genlè, Paske gen menm, gen menm nèg ki vin la yo, gen menm chèf ki vin la yo, Gen pa menm gen kay menm e nan fèm yo ye, e nan fèm yo ye lè fèm bout menm deyò yo mande mete yo, gen pa menm poze yon grenn blòk menm. Gen nan chèf ki vin kap fè dega la yo, gen e ka moun yo rete, lajan yap peye yo a, lajan yo ap peye yo a sa ka bati kay? Si lapolis son fòs legal lapolis vin lakay mwen m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Pase m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon n. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, se afè pa yo yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan. Li pa fè m plezi mèt la. Paske lè malere a grangou e mwen menm ki pou ba l 25 goud pou l manje. Lè l dòmi sou fal li, se lamò pou l di jodi a timoun yo fè 3 jou yo pa manje. Li pa pral di lapolis la l, men lè lapolis la vin nan zòn pa m nan l gon jan l dwe aranje l. Tande se pou m di w sa, se pa kòlèt mwen m ap moute sou lapolis non, m konnen lapolis la se yon fòs legal. Men lapolis la, fò lapolis la fè bagay pa l la a ki le dwa. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w, ok, m pral di w, kankou chèf lapolis la li menm, chèf lapolis la gen bèl kay li, pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vyen k ap vin fè sa yo menm, pa menm, pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo ankò pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. Mwen menm m ka di premye minis la se lach toujou. Ou konn sa k fè m di l se lach? Paske nèg yo wè m ap vomi kout bal avè yo, nèg yo pa sou lakwa pou al pou y al geri bosko yo. Paske gen anpil chèf al geri bosko yo sou lakwa yo pa konn pri yon grenn blòk pase nèg sa yo e nan fèm yo ye. M pral di w grenn bagay. Aye m met lanmò 100 jou an, brakiyèt pa konn bè vapè a, grenn nan bouda. Lakay pa m yo mèt te pou m tout inite t rejiste nèt, tout inite pnh la yo mèt te pou mwen. E m pa t wè si m deplase al yon lòt zòn pou mèt di m lach. Ok. M pap deplase al nan yon lòt zòn. M pral di w grenn bagay. Ni e pa sa k peyi, ni e pa sa k pouvwa, ni e pa sa k dirije. Bon sèl sa m konnen lanmò 100 jou gon grenn bagay pou te fè fòk ou te kanpe batay avèk nèg yo. Paske nèg yo antre nan perisil ou, nèg yo mete dife, yo fè tout lwa vole. Kounye a la se anba raje a wap chache kote lwa yo ye, donk sa vle di ke Nèg yo ranpòte manch batay sa, men gon bagay lanmò 100 jou di l pa gen pwoblèm pou ke e lapolis mennen operasyon paske li menm li se yon fòs ki ilegal, lapolis ka mennen nenpòt operasyon men sa ki te pase a li pa operasyon men kòman w kapab rele l lanmò 100 jou? Nèg yo te vin vòlè, nèg yo te vin fè lòt bagay, fòk ou te kanpe e pou l te operasyon fòk ou te kanpe bon antouka mezanmi feyton lanmò 100 jou a li ap rapousib. E n ap tann kilè k ap gen evolisyon nan dosye sila a. Men sof ke sa anpil moun swete, fòk lapolis li menm li rete nan zòn nan. Babay la fami! Kenbe fèm pa moli, nou toujou la pou n kapab enfòme w 24 è sur 24, 7 jou sur 7. E kòm toujou, ba nou ti pous ble a jisteman pou nou dir ke vous appréciez le travail. Mande fanmi w, zanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Babay la fami! A la pwochèn!